Kòman nou ye, kòman nou ye? Gen zen nan la repiblik, timoun, gen zen nan la repiblik. Bagay yo konplike ankò, madanm Shabba remet Shabba nan cho pi rèd apre baton Jeff te fin ba li a, kounya son lòt zen. M ap kite nou tande zen sa, pandan n ap abòne, n ap pataje l, epi n ap j'aime videyo a, nou ka sipòte travay la. M p ap pale anpil, ann tande avè m. Claudia, ban m di w yon bagay Claudia. Apre sa m pral vini pou mezanmi. Shabba rete mari w. Oubyen m pa konnen si l te mari w avèk si l mari w toujou. Paske si moun yo pa t konnen, bon m ap oblije fè yon ti rantre. Si moun yo pa t konnen, Shabba pa nan kay ansanm avèk Claudia. Kontrèman a sa y ap fè moun konprann. Shabba se yon nèg ki renmen Claudia pou l mouri. Bon, apati de sa yo, m ap mande èske relasyon li natirèl. Paske si madanm nan di konsa ke li konn fè maji pou Shabba, pou ekip ka rive kote l ye la, pa gen anyen ki ditou l pa mare Shabba mete sou yon chèz, epi l ap regle tout koze l gen pou l regle, epi Shabba la li menm kòm yon egare lè l bezwen kòb, lè l bezwen manipile Shabba tout bagay sa yo li fè l. Paske gon seri de bagay ki prete a ekivòk lè m ap gade jan Shabba kole nan kò Claudia antanke madanm, e apati de deklarasyon Claudia sot fè la m ap mande èske bagay la natirèl, èske bagay la pa gen kout maji ladan l, èske yo pa pran Shabba mete chita sou chèz, kòmsi y ap manipile l pou yo fè sa yo vle avè l, kòmsi se yon timoun li pran l mete la, l ap regle tout afè l epi kounya la li fè maji li mete l. Nou tout moun konnen mistik, kijan mistik reyaji. Nou konprann sa m vle di a. Brèf, Shabba rete mari w Claudia. M ap pale avè w la kounya Claudia. Nou pa zanmi, e m wè w youn ou de fwa. E lè m wè w la se èpòt mwen wè w. Pandan m ap vwayaje oubyen yon lè m t ap retounen Ayiti, mwen wè w èpòt, m annik salye w, ou salye m tou. M kwè gen yon lè ou te menm moutre timoun yo, ou ta timoun yo di konsa, oh gade mazora, e ou te fè timoun yo wè m, timoun yo te vin salye m. Brèf, sa vle di nou pa gen fran pale, nou pa gen nimewo, nou pa konn pale. Men m ap ba w yon konsèy antanke fanm. Si w te deside fè maji pou ekip e paske l t ap bon pou ou. Paske ekip se djaz mari w. E maji a, se pou tèt ou te fè l paske ou pa konn konbyen kòb ekip ki nouri w, ki nouri pitit ou gen a Shabba yo. Grèf ou achte, tout bagay ou gen pou achte se lajan ekip. Sa vle di, travay ou t ap travay se pa yon sèvis ou t ap rann Shabba, ou t ap rann tèt ou sèvis tou. Shabba w t ap benyen an, ou t ap benyen pou met dyab sou li oubyen pou mete gaj, pou mete, kòman yo di sa, bon m pa konnen nan langaj mistik yo, pou mete pwoteksyon oubyen pou mete tout bagay. Pou anyen pa rive Shabba, se mari w ou t ap pwoteje. Paske si mari sa mouri, jodi a, w ap kokorat ou p ap sou anyen. Nan kay w ap dòmi an, kòb k ap okipe timoun yo, grèf, tout bagay, machin, tout sela, enben se beny sa a ou te konn ap bay Shabba a, se li k pèmèt Shabba pral travay kounye a la pou l ba w kòb pou manje, pou bwè, pou fè tout sa w gen pou fè yo. Sa vle di lè w t ap fè sa pou Shabba mari w, se pa pou tèt ou t ap, e pa pou Shabba w t ap fè l, ou t ap fè l pou tèt ou. E dayè menm si w t ap fè l pou Shabba, ou t ap fè l pou tèt ou tou paske yo di konsa, depi w moun marye nou fon sèl. Tout sa Shabba gen yo. Jodi a si Shabba tonbe li mouri, tout apatman l gen wout frè yo kòm se yo m konnen. Tout apatman li genyen e wout frè yo kòm se yo m konnen. E pou ou y ap ye, paske w se madan marye. Si w vin mouri kounye a y ap pou timoun yo, y ap pou a timoun yo. Fanmi Shabba p ap ka vin pa vin reklame apatman. Sa vle di, m pa ka konprann sa k rele lafam nan. Bon, se pa lafam an jeneral non. E gon kesyon de nivo akademik tou. Paske menm lè w tande fanm se yon bèt ki pa gen sekrè, mwen p ap kouri itilize mo fanm pa gen sekrè a. M ap plis di konsa fanm se yon bèt ki emosyonèl. Paske moun ki fòme a, moun ki gen sa k rele yon fòmasyon akademik lakay li, wè kèlkeswa sa k rive l te fè avè w, bagay sa pa gen dwa janm pran lari. Madan Shabba, Claudia, ou pa edike ditou, ditou, ditou. Pèmèt mwen di w sa. M pa konn nivo detid ou, si w te fini, si w te fè primè, segondè oubyen kèlkeswa w t al nan inivèsite. Men konpòteman w ap afiche la, li pwouve lekontrè. Li vrèman, vrèman pwouve lekontrè. Dayè m pa bezwen konn nivo detid ou. Dayè sa w sot mete deyò a la gentan montre m nivo w. Djòl la chofe. Paske m pa ka konprann. M si ke w se yon moun ki sot lwen avèk Shabba. E Shabba soti lwen avè w. Pou nou fonde sa k rele yon famiy. M kwè nou gen 3 ou 4 pitit, yon bagay konsa, m pa sonje. E m kwè Shabba pran w a pitit. Ki vin pitit Shabba tou, paske depi w pran yon fanm a pitit, m ap tou pwofite di nou sa. Nou menm gason, depi fanm nan fè pitit avèk yon nèg, ou deside pran l, ou marye avè l, pitit la pitit ou otomatikman. Paske ou sipoze okipe l. Egzakteman. Nou pa gen menm san tout bagay sa yo, men pitit la li pitit ou otomatikman ou oblije okipe l. Sa vle di pa gen afè de pitit Shabba, de pitit pa w, tout se pitit Shabba yo ye. E sa fè mwen pèsonèlman, m p ap pran fanm a pitit. Se pa egoyis m egoyis non, m konn ki danje l gen ladan l. Mwen ka pran yon fanm a pitit sèlman si m konnen papa a mouri. Sitou la fanm ayisyèn. Paske fanm ayisyèn pa janm kite a papa pitit yo vre. E pa tout. Kounye a la, pou gen mari w Shabba. Li fòme yon djaz ki rele Ekip. Nou konn tout sa k gen nan HMI la. Paske tout djaz fè maji. Si nou pat konnen m di nou, pa gon djaz la k pa fè maji pou yo pa pwoteje djaz yo. Paske chak djaz ap sonde lòt djaz. Nu Look ap sonde Klass, Klass ap sonde Zafèm, e Kreyòl la ap sonde Medjy, tout moun nèt, Tropicana ap sonde Septen, Septen ap tonbe, tout moun nan dyab. Ann pa bay tèt nou manti sa. M pa gen okenn pwoblèm avèk on djaz ki deside al nan dyab pou l pwoteje tèt li pou yo pa manje l, pou yo pa kraze djaz li, tout bagay. Sa vle di tout moun granmoun ou fòme djaz ou, ou ka fè nenpòt bagay pou w pwoteje djaz ou, ou granmoun. Men ban m di w, si Shabba mari w deside met on djaz sou pye, sa vle di li kreye yon endistri. Li kreye yon biznis pou l kapab sibveni a bezwen l, pou l kapab sibveni a bezwen fanmi l ou menm avèk timoun yo. Epi kounya la, pou gen kouraj, antanke madanm, li fè w konfyans. Li pral fè yon rityèl pou l pwoteje djaz la, pou l pwoteje tèt li, pou l pwoteje fanmi an tou, pou biznis li envesti kò e am, konesans li, pou l pa kraze. Epi ou menm kounya la jodi a ou gen yon pwoblèm avè l, ou deside divilge tout enfòmasyon sa yo, tout sòt li te fè ansanm avè w pou pwoteje djaz la, ke w ap manje jodi a, w ap bwè, w ap fè tout bagay, kay w ap dòmi, tout bagay, w ap pitit nou ap okipe, epi kounya la ou deside mete bagay sa nan lari. Ou deside avili Shabba pou di konsa ke ou te konn fè maji pou Shabba, ou te konn fè maji pou ekip, pou pwoteje ekip, ou gen videyo Shabba, ou gen videyo Shabba ou ka mete deyò kote w ap benyen Shabba toutouni. E la, m ap poze tèt mwen kesyon èske Shabba pa gen tò la tou? Paske si n ap fè yon rityèl mistik oubyen yon bagay sa n al ka gangan tout bagay w ap benyen pou pwoteje tèt ou. Kòmsi pou kite fi a filme w? Non. Paske li rete sekrè. Se yon bagay sekrè li rete. Ant mwen menm avèk moun k ap fè l la. Bon, si se fi a k ap fè l, bon. Jan l di l konn fè maji a, bon, m pa konnen èske se manbo l ye non, oubyen èske li menm li konn fè maji pèsonèl. Paske jan l di a di m konsa se li k fè l. Li pa di konsa l konn al mennen Shabba fè l non. Li di konsa men sa l fè pou Shabba. Bon, brèf, m pa konnen si se ka ougan oubyen èske se li menm, menm si l gen yon dimansyon mistik lakay li pou l fè sa. Ok, je ne sais pas. Ann imajine w te gen 3 moun anndan an, Shabba, madanm ni avèk ougan an moun k ap fè bagay la. Kòmsi Shabba pou w aksepte fi a filme w. It's not fair. Gen de bagay ki rete sekrè. Menm si w te renmen fi a nan dènye nivo, gen de bagay li pa dwe filme. Sa pa dwe fèt. Paske mwen m p ap ba w manti. M konn renmen tou. Dayè m se yon moun ki marye 2 fwa. Mwen divòse. Nan moman n ap pale la m se yon moun ki lib de tou makaj. M pa gen madanm. E m pa gen pitit tou si n pa t konnen. Djòl la chofe. Kòmsi pou rive nan nivo sa, nivo sanwont Shabba m pa gen l. On fanm p ap madan marye m. Pou l al plase avèk yon lòt nèg, pou l fè nèg la bat mwen, nan kèlkeswa sikonstans m p ap tounen a fi sa. Jamè. Nan kèlkeswa sikonstans m p ap tounen a fi sa. M te avè w, m pa avè w, a nèg ou vini w fè nèg la bat mwen epi pou m tounen avè w? Jamè. M p ap tounen avè w. E sa k fè m di w konsa, dimansyon sanwont Shabba m pa gen l. M pa gen kè sa. Bon, se lanmou. E lanmou se yon bagay ki pa diskite. Mèt la yo di sa, les goûts et les couleurs, ça ne se discute pas. Sa vle di, Shabba, longue vie à ta femme, longue vie à fanmi w tout bagay sa w se yon chwa w fè, ok. Men m panse ke lè w se gason, gen de bagay ki pa dwe repete plizyè fwa. M pa pral antre nan bagay, swa m tande madanm ni gentan ansanm avèk Yves, ansyen nèg Blondedy a, bon brèf, sa e pa sa m vin diskite la. Mwen vin diskite afè kote madan Shabba mete sekrè Shabba deyò e li riske mete 2 videyo deyò pou l avili Shabba. Sou kèlkeswa rezon m pa dakò l, Claudia, non. Ou pa gen dwa fè yon bagay konsa. Ou te fè yon bagay ansanm avèk mari w ki bon pou ou jodi a. Chak 5 goud ekip rantre, ou manje ladan l. Timoun yo manje ladan l. Kay w ap dòmi an ladan l. Grèf sesi sela tout bagay ladan l. Ou te fè l pou tèt ou pa t fè l pou Shabba. Jodi a la ou deside avili Shabba. Paske ou t al fè maji, ou t al fè rityèl, ou t al ka ougan pou ekip rive nan nivo kote l ye la. E m ap tou di nou sa nou menm gason. Gen de fwa nou twò nayif. Ou wè mwen menm? Mwen gen yon bon zanmi m ki gen yon biznis. Se madanm nan ankò ki konn pral achte bagay nan mache pou l al kay yon ougan pou biznis lan mache. E biznis la ap mache aktyèlman la. Pandan 2, 3 zan, chak semèn, 2 a 3 fwa pa mwa, nèg la ap achte wonm fè bagay al kay ougan. E fanm nan konn ougan an. Ougan konn vin lakay yo, yo manje bwè tout bagay sa yo. Sa fè depi 3 zan biznis sa byen mache. Èske w konnen l gon pwoblèm a nèg la? Pandan l ap joure a nèg la, li di nèg la konsa, o wi, tout jounen w kite la, ou al kay entèl entèl, ou al fè maji. Devan tout moun. Devan tout moun. Pou n pran yon bagay ki fèk sot pase la. Èske w pa t sonje dènyè, li disponib sou entènèt la. Lè madan Fantom te gen pwoblèm avè l la. Nou pa t sonje madan Fantom te di konsa. Fantom atis. Ke Fantom konn pran zam li konn tire moun. Wi. Madan Fantom te di sa. Li te gen, li te nan kont avèk Fantom. Li di sa nan videyo. Li mande Fantom èske w pa konn touye moun, èske w pa konn pran zam pou touye moun. Men sa k fanm nan tande. Men sa k fanm nan. Madan Fantom te kanpe nan yon videyo, li di konsa Fantom konn tire moun. Pou moutre w nan ki nivo fanm emosyonèl. Nou menm gason, m se gason tou. Mazora vin pale avè nou jodi a, tout gason ki egziste sou planèt la. M ap di nou sa rantre l nan kràn tèt nou. Pou kèlkeswa rezon an, nou gon madanm, nou gon mennaj, manman oubyen sè sa l te ye a. Depi se fanm, gen de bagay w ap fè pou li, pa kite l konnen ki sakrifis ou fè. Ou gon madanm nan kay, menm si se masisi w ap fè, w ap vòlè, w ap vann dwòg, w ap touye moun. Depi se bagay mal w ap fè pou okipe l, pa kite l konnen. Si w ap fè yon travay ki nòb, ou gon patwon, ou gon biznis, tout bagay sa, w pa gen pwoblèm li ka konnen. Men w wè fanm, menm si w t ap fè masisi, ou t ap vòlè, ou t ap tiye moun, ou te kidnapè, oubyen kèlkeswa sa w te ye a, ou t ap fè tout sa pou okipe l, le jou l gen pwoblèm avè w l ap repete tout. Wi, nou menm fanm k ap gade la m di nou sa. Fanm konsa, fanm twò emosyonèl. M pa pral di fanm pa gen sekrè. Fanm twò emosyonèl. Gen de bagay w ap fè, pa janm kite fanm konnen. Imedyatman l vin konn sa w ap fè, li vin pa ba w valè ankò. Menm de travay w ap fè. Bon wè si se vòlè w ap vòlè oubyen youn nan sa m sot di la yo. Prefere w kreye yon lòt bagay pou mwen. Di fanm nan m ap travay Vale Okanèz, m ap travay Brasserie Couronne oubyen m ap travay nan Brana. Menm si se vòlè w t ap vòlè. Kreye yon bagay ba li pou w di l men kisa w ap fè. Paske gen de fi, si lè w ap antre anpil kòb nan kay la, fò l ka konnen kisa w ap fè. Lè konsa pito kreye yon bagay ba li. Pa di l egzakteman sa w ap fè a. Paske menm sakrifis w ap fè, ou te kenbe fi sa kokorat oubyen nan, eskize m mo kokorat la, ou te kenbe l nan dènye nivo, li pa t sou anyen an. Ou fè 5 an, 10 an, 30 an, w ap okipe l. Le jou l atenn yon nivo, depi l ap ba w repwòch, premye repwòch l ap di a, l ap di w se kidnapè. Ou konn touye moun, ou konn vòlè tout bagay pou w okipe l. Wi, l ap mete w nan lari. Se fanm li rele. Fanm pa gen sekrè. Alò jodi a la pou Claudia madan Shabba ap repwoche Shabba li konn fè maji pou li, li konn benyen Shabba, li konn fè tout bagay pou ekip. Pandan se tan se kòb sa kap nouri w. Nou menm gason nou dwe pran anpil egzanp. Ou wè mwen menm, m pa nan bagay ki mal. Ou wè tout kòb mwen, mwen fè l pwòp. Se talan m, konesans mwen ki ban mwen l. Èske w konnen malgre m marye 2 fwa, Gen de antrepriz oubyen lòt bagay sesi sela m annafè avè yo madanm mwen pa janm konnen. M pa janm kite l konnen. De fi m pase m marye yo jiskaprezan yo te konn ap repwoche m wi. Ou menm moun pa janm konn afè w. Ou wè dèfwa fò w rete yon mistè pou fanm nan. Depi lafanm konn tout sa w ap regle ou vin pa reprezante anyen devan l. Ou wè gen de bagay depi fanm nan pa gen kontwòl li ou vin gen plis enpòtans nan je l. M di nou sa nou menm gason. Dèfwa nou twò nayif. Lanmou fè nou ap livre vant nou, di tout bagay. Fò toujou gon bagay pou fanm nan pa janm konnen. Ki dwe rete yon mistè, yon bagay li dwe ap chache konnen. Ou wè plis fanm nan ap chache konnen yon bagay, li pa janm konnen, li vin plis renmen w. Paske objektif li, se konn tout ou menm. Epi si l wè li pa gen avni nan ou, l ap kite w. Fanm pa egare. Mwen m renmen tande lè yon gason ap di fanm egare, djòl la chofe. Pa janm kite fanm konnen tout bagay wap mennen. Jamè. E map di tout nèg ki la, menm si w gen sak rele yon kont, yon kont bankè konjwen, toujou fon kanè sou kote. Paske wè fanm li toujou gon dènye zèl kat nan men w. E wè lè fanm nan ap kite w la, se lè w pi mal la. Lè w pi mal la. Depi w wè fanm avè w, li konnen lap kite w, ou pral ere. Li pap kite w. Dèlè fanm nan ap kite w la, fò l fini avè w. Nou menm gason, depi n kite yon fanm, nou wè l nan lari l ap malmennen, n ap rale bouch nou, n ap di l men. Ou wè fanm nan, depi l wè li te kite yon nèg, plis li wè w pi mal lè l fin kite w la, se plis li gen yon onè. Wi. Li santi l ere, li di konsa, wo, gade mwen menm ki ta misye, gade eta l vin ye. Depi fanm nan kite w, li wè afè w ap mache, sa deranje l. Anpil. Nou menm gason, m pa konn si se sansiblite nou, depi nou wè fanm nan pa, nou tou pre, menm si n te kite fanm nan 10 an aprè. Depi nou wè fanm nan pa sou anyen, nou toujou anvi ba li. Nou di bon e fanm mwen l te ye, banm ba l yon 50 goud, banm ba l 10 manda. Nou menm gason nou gen sa nan nou. Byen ke pa tout gason ki genyen l. E gen de lè tou, lè nou wè sa sou, se yon dènye plimen nou bezwen pran tou wi. Men nou menm gason, sansiblite pa nou an, li pi wo ke pa fanm yo. Li 80 pousan, sansiblite fanm nan, li 10 pousan. Depi l fin kite w. Tout fanm. Depi l fin kite w li ta wè pou efase nan vi l pou detwi. Kòmsi madan Shabba pou rive nan nivo sa a. Pou di w pral mete videyo Shabba deyò. Kote w konn ap fè maji, kote w konn ap benyen, ou konn ap benyen mari w pou pwoteje l. Pou lòt djaz, pou lòt djaz k ap fè maji kounye a la, pou yo pa touye l, pou yo pa kraze djaz li a. Paske li k ap ba w manje, k ap ba w bwè. E pou sa w te konn fè li, bon sèvis ou te konn ap rann madan Shabba. Claudia. Ou pa gen dwa ap repwoche Shabba jodi a la pou sa w te konn fè pou li. E sa dwe sèvi tout gason nan mond lan yon egzanp, kèlkeswa sa w ap fè. Pa janm bay fanm nan tout sa w ap regle. Pa janm bay fanm tout sekrè w. Li pral itilize sekrè sa yo kont ou menm. Ebyen nan moman n ap pale la, tout trip Shabba riske deyò pa le byen de sa femme Claudia. Ke l te konn regle bagay mistik pou li, li riske mete tout deyò. Pandansetan se mari w. Oh, nou menm gason, oh, mwen, m fè manzè konfyans. M t ap konnen. Fè fanm konfyans. Mwen, e pa konfyans m pa fè fanm. W ap konn 30 pousan nan sa m ap regle. Wi, w ap konn 30 pousan nan sa m ap regle. Petèt si m met yon papye yon kote m siyen yon kontra avèk yon moun, ou ka al wè papye a. Men pa mwen k ap di w. Si w fouye ou ka konnen. Gen bagay m p ap janm di w. K ap rete yon mistè pou ou. Paske fanm pa gen sekrè ditou. Yo emosyonèl. W ap touye moun, ou nan dwòg, ou fè masisi, ou fè tout bagay pou okipe fanm nan, pou mete l nan yon nivo. Kou w gen yon pwoblèm avè l, yon jalouzi, oubyen yon bagay pase, premye bagay la, l ap avili w dan la repiblik, l ap di e vòlè w te ye, ou te konn touye moun, tout bagay. E fanm ki konsa menm. Fanm se bèt ki toujou ap mòde dwèt k ap ba l manje. E m di nou sa, kèlkeswa sakrifis nou fè pou yon fanm, pa janm di l sa. Blofe l, paske l pral itilize l kont ou. Paske w wè mwen menm kè m fè m mal pou Shabba. Ou wè Shabba, se youn nan atis ki pi enb ki gen nan HMI la. Misye se yon inosan. E m ap di w sa jodi a la, Claudia, ou wè sa w ap fè Shabba jodi a la, ou gen pou peye l. Menm labib di l. Ou wè tout sa w fè, menm si w pa peye l, de jenerasyon an jenerasyon, gen pou peye l. Paske manzè konnen Shabba renmen l anpil, l ap jwe a santiman Shabba. E se youn nan rezon k fè manzè, li mare Shabba yon kote epi pou l fè tout tenten li konnen sou entènèt la. E m ap di nou sa, gason parèy mwen yo. Depi nou wè nou gen yon fanm, ou se atis tankou mwen menm la m se yon komedyen, bagay sesi sela. Shabba se atis, Pouchon Divèje, oubyen kèlkeswa moun nan. Depi w wè w gen fanm nan, Li konnen w te atis. Li bò ti kote pa l ou bò ti kote pa w, paske se mwen menm ki atis la e mwen ki w ap parèt tout tan devan entènèt, tout bagay sa, devan ekran tout bagay sa, e mwen k ap jwe ba l tout bagay sa yo. A la minit ke nou wè fanm sa, apre de twa zan, li gen foli entènèt la, kite l. M ap redi l ankò. Kèlkeswa nèg ki gen on fanm, Ou se atis, ou se yon pèsonalite piblik. Madanm ou nan ti kwen l, l ap mennen vi l, l ap travay oubyen l ap okipe timoun, tout bagay sa yo. Depi w wè fanm nan rive yon kote, li kòmanse nan pran telefòn, l ap fè tiktok, li sou live, l ap fè bagay, kite fanm sa. Li pral twòp pou ou. Depi w wè fanm nan nan yon nivo, li gen foli entènèt, li gen foli atis, kite l. Pase depi l kòmanse gen 100 abòne, 200 abòne, l ap panse l pi wo pase w. E l p ap respekte w. E kounya la, li pral vin yon kwòk pou ou. Si w te pran l tou atis ok. Sa se ou ki te pran fanm nan tout atis, ou jwenn fanm nan nan HMI li, ou jwenn li nan kote l ap fè live yo, tout bagay sa yo, pa gen pwoblèm. Ou t aksepte pran l konsa. E m ap tou pote yon konsèy pou nou. Depi nou jwenn moun nan yon kote, nan yon bagay, ou t aksepte l avè l, kite l avè l. M pa aksepte okenn nèg. Ou te pran yon fanm sou TikTok, sou Facebook, Instagram, li te konn ap fè live tout tan, li te konn ap griyen kò l, epi kou w pran l ou pral di l non, non. Ou ka toujou di cheri, je n'aime pas ça non. M ta renmen fè yon vi avè w men fò w ta kite rezo sosyo. Volontèman si se fi a, djòl la chofe. Volontèman si se fi a k vle kite l, bravo. Men pa fòse pèsòn moun kite yon domèn ou te jwenn li avè l pou w fè l kite l pou w mennen yon relasyon avè l. Pi devan l pral yon danje pou ou. E sa m di a li valab ni pou fanm ni pou gason. M sonje yon lè m te konn ap jwe foutbòl lontan. Epi fi a tout tan l ap akonpanye m lè m pral jwe foutbòl tout bagay sa yo. Ou konnen kou n rive m fin renmen, fi a di m konsa ke fò m kite foutbòl, fò m pa jwe foutbòl ankò. E lè sa m pa t menm yon gwo jwè menm. M te konn al jwe ti foutbòl bò lakay mwen, ou konprann? Aprè lè l fin antre nan vi m, li pa dakò m jwe foutbòl non. Enben nou menm gason tou, depi nou jwenn fi a nou yon bagay, nou ka toujou mande l pou l kite l, men n pa ka fòse l. Paske m te jwenn li avè l, ou t aksepte rantre nan vi l avèk sa l te konn ap mennen an, w ap reziye w viv avè l. Ou ka toujou ba l konsèy pou l kite l. Enben pou m kontinye m ap di konsa ke, ann gade la madan Michael Benjamin. Ou panse ke madan Michael Benjamin se pou yon moun ki gen foli rezo sosyo? Ou kwè Michael Benjamin mouri, manzè pa konn kisa pou l fè, chak jou l sou rezo a. Alò pou sa Michael Benjamin te reprezante, epi pou se sa madanm li ap vann sou rezo a, ou wè son madanm se Michael ki te kenbe l, ki fè l pat gentan pran rezo a. Depi nou gon madanm li rive nan nivo sa, kite l! Nou pa gen fanm. Enben menm 4 figi ap prezante pou Claudia la madan Shabba. Son fanm ki gen foli rezo sosyo. Ou kwè kounya l ap joure a Blondedy Ferdinand, bon m pa konn si l gen rezon, m pa konn si l pa gen rezon. Men, Se yon bagay ki te ka diskite a huis clos. Ou al kay Blondedy oubyen Blondedy vin lakay ou oubyen ou rele l nan telefòn. Sa pa bezwen pran rezo. Ok wi e timoun yo al kay Shabba. Bon pou moun ki pat konnen Shabba se mon konpè Dibèfèk. Bon m pa konnen si se yon bon maryaj vre paske moun sa yo tèlman fè tenten m pa kwè nan anyen yo. Si se maryaj vre brèf. Sa vle di selon sa m aprann pitit Shabba avèk Claudia t al kay Blondedy Ferdinand, Blondedy Ferdinand bay chak 40 dola. Ebyen, madan Shabba ki se Claudia, ki nan bagay mistik, li fè konnen ke Blondedy gon pwen 40 dola, on pwen 20 dola, sa vle di kòb li bay la, se yon kòb, swa m pa konnen, se yon rityèl li ye, se yon kòb li bay pou l gen kontwòl moun yo, kòmsi m ta di w, pou l ka fè plis kòb. Sa vle di, sa l vle fè konprann, tankou chak kou Blondedy ba yon moun yon 20 dola, oubyen yon 40 dola, se avantaj li vin genyen pou biznis li grandi. Bon, m pa konn kòman sa fèt, se sa l eksplike. Brèf. Ebyen. Nou wè kote bagay la rive? Sa vle di se yon bagay Claudia te ka trete avèk Blondedy a l'amiable. Nan telefòn, li te gen dwa di machè w konn sa k pase, m voye timoun yo vin lakay ou, m pa otorize yo ba yo kòb, ou gen dwa sa. Wè, ou gen dwa sa antanke manman. Ou konn sa k pase? Pitit mwen gen, m pa gen pwoblèm pou pitit mwen vin lakay ou paske mari m gen relasyon ansanm avèk mari w. Non sèlman yo gen relasyon mizikal, e kounye a m aprann ke yo gen relasyon mon konpè, mon konpè fiyèl, tout bagay sa yo. Pa gen pwoblèm. Paske l se manman. M pa dakò pèsòn moun k ap di Claudia pa gen rezon pou l di konsa ke Blondedy pa gen dwa bay pitit li yo kòb. Non, li gen, e manman li ye, li gen dwa sa. E se si li pa, e pa pou Blondedy Ferdinand sèlman. Li gen dwa di pitit li kèlkeswa kote l ale pi tèl moun pa gen dwa bay pitit li kòb. E li gen dwa di pitit li pa pran kòb nan men pèsòn moun, se yon dwa l gen antanke manman. Si Shabba te nan plas li, li te gen dwa fè menm bagay la. Shabba te gen dwa parèt tou devan, pandan manman Claudia mennen timoun yon kote. Epi l di Claudia, m pa dakò lè timoun yo al tèl kote pou entèl ba yo kòb. Se yon dwa. Se yon dwa ki irevèsib. Ou konprann? Sa vle di pa rantre nan sa. Se manman l ye. Manman tou gen dwa kanpe l di konsa pitit li pa pral kay Blondedy Ferdinand. Se yon dwa l genyen. E Shabba pa ka enpoze l sa. Paske si Shabba te nan plas li, li te ka fè menm bagay la. Paske dwa Shabba gen sou timoun yo, manman an gen dwa tou. Men, djòl la chofe. Men pou m fini, m te vle fè n konprann, Claudia te ka trete sa avèk Blondedy apa. Claudia ap chache yon limyè. Se yon moun ki gen foli entènèt. E depi w wè fanm nan rive nan nivo sa a, ou pa gen madanm ankò. Paske depi lè Shabba te kite, depi lè Claudia te kite avèk Shabba, ou wè l t al fè video avèk Bob Kayou, li te kòmanse ap afiche l a lòt moun, tout bagay sesi sela. Se yon fanm ki gen foli entènèt. E depi w wè fanm nan gen foli atis, l ap kouche a nenpòt nèg. L ap fè nenpòt tenten pou l afiche l. Paske nan moman n ap pale la, nous sommes à l'heure du réseaux sociaux. Kèlkeswa moun ki bezwen afiche l, ki bezwen yo konnen l, Sitou moun ki fèk ap vini yo, paske n ap pran egzanp yon nèg tankou BIC, Jean Jean Roosevelt, Aly Larivière, yon pakèt lòt atis, se pa rezo sosyo ki kale yo. Mwen menm se pa, m pa yon fwi rezo sosyo. Tout moun te gentan konnen m avan rezo sosyo. Rezo sosyo ajoute sou popilarite m. Sa vle di kèlkeswa nouvo atis k ap vini la, depi w pa itilize rezo sosyo, kòve w ap fè. Kit pwodwi w la te bon, kit li pa t bon, ou pa ka neglije rezo sosyo. Paske. Madan Shabba gon foli vedèt. Li te gentan afiche l a Bob Kayou, l afiche l a pil lòt moun tout bagay sa. Bon m pat konn si se pou l te bay Shabba cho. Men, m ap tou di nou sa nou menm gason, depi nou gen yon madanm ki te konn nan ti kwen, ti tèt mare oubyen tèl bagay, ki t ap mennen ti vi pa l, nou menm nou se gason, nou se gason, se nou menm ki devan rezo sosyo, nou se atis, pèsonalite oubyen sa n ye a. Depi n wè fi a rive yon kote, Li gon gwos tèt, li bezwen fè live chak jou, li bezwen sou Instagram chak jou, li bezwen sou entèl chak jou, nou kòmanse pa gen madanm. E fanm pa jwe avèk popilarite l. Depi w wè fanm nan kòmanse popilè, li prèt pou kraze fwaye l, li prèt pou touye pitit li, li prèt pou l touye mari l pou l kenbe, pou l kenbe nivo a. Fanm pa jwe a popilarite l. Depi w tande w gen yon fanm, ou tande l gentan nan radòt bagay feyton, li nan fim, li nan videyo, ou pa gen madanm ankò. Se nan kouran sa madan Shabba pran an. Bon, m te di nou sa nan kòmansman videyo a, moun yo pa ansanm vre. Sa vle di m gen enpresyon se relasyon pitit. Èske n pa tande nan videyo a kote lè bagay 20, 40 dola kote di konsa Shabba pote timoun yo ba li, sa vle di moun yo pa pataje kabann. Excuse moi. Men pandan m ap di nou sa, e pa Shabba non k pa vle. Si Claudia rele Shabba kounya la di Shabba tounen nan kay la tout pitit la tout bagay, Shabba ap tounen. Paske Shabba renmen madanm ni. Sa pèsòn moun pa ka diskite nan sa. Byen ke mwen menm santiman Shabba gen m pa gen. Paske m pa gen tout pasyans sa avèk fanm. Antoulèka Shabba ou gen pasyans lan, bravo. Se lanmou, bravo, pèsòn moun pa ka di w anyen. Paske lanmou moun pa diskite sa, ou renmen madanm ou, ok. Men Claudia, m ta swete ou resezi w. Sa w bezwen fè a li pap bon pou ou tou. Paske si ekip kraze jodi a, ekonomikman li pral afekte Shabba. E kòb Shabba genyen pou l okipe timoun yo chak mwa. Bon se chans, ou pa janm konnen. Shabba gen dwa sot al sou pòt la pèsòn moun pa konnen. Wè, li posib. Paske Shabba se yon nèg ki tèlman enb, gen de bagay li pa pral rakonte. Shabba gen dwa sot al sou pòt la wi. Fanm nan gen dwa ba l yon child support la, ou pa janm konnen. E menm si w tande child support, child support. Child support la, yo ba li Etazini, se sou sa w ap antre. Si nèg la vin rive yon kote, li pèdi travay li. Oubyen djaz la kraze. Ou pa ka fòse l bay menm kòb la non. Paske li menm li pra, li, l ap just ale, li pote plent nan kot li prale a, li pral di konsa, li te konn ap antre X men X li antre, men konbyen l ka bay. Oubyen kot la pral fikse, bon li di konsa si w ap antre pi piti, men konbyen pou bay. Kiyès k ap pèdi? Ebyen Claudia m mete w an defi. Mete videyo Shabba deyò. Kraze Shabba, kraze ekip. Avili Shabba pou wè si se pa ou k ap peye po kase a. Se pa timoun yo k ap peye l. Kite moun monte tèt ou, fè makak, pran pòz, ou se fanm rezo sosyo sesi sela, asosye w a lòt moun fè makak. W ap konnen. Dayè, ou te plake avèk Jeff. Ou te kite Shabba al plake kote Jeff jodi a la. Jeff pa tounen al jwenn madanm ni. Jeff plimen w byen plimen epi l lage w. Jodi a la kiyès k ap okipe timoun, kiyès k ap peye kay, kiyès k ap fè tout bagay Shabba. E ou te fè bat li. Ou wè nan ki nivo sanwont. Enben nou menm gason, ou wè sa a la li dwe sèvi nou pakèt egzanp. Se yon seri de bagay n ap mennen, biznis nou gen avèk zanmi, yon seri de bagay pou n pa kite madanm nan konnen. Ou gen dwa gen yon kanè bank. Sa ka rive w toujou mete non madanm nan sou li pou si w mouri. Oubyen pou si w rive w andikape, ou pa ka ou pa ka fè yon tranzaksyon, ou asiyen bay madanm nan. Men pa kite l konnen. Gen de bagay ou kite, w ap mennen, ou kite madanm ou konnen, li ka koz mò w. E se li l pral sèvi devan pou l detwi w. Enben se nan sa Shabba ye la. Claudia rive yon kote l bezwen detwi Shabba. E Shabba l pa renmen wi. M ap di nou sa, Claudia pa renmen Shabba. M pa konnen dan le tan, men la l pa renmen Shabba. Claudia ap use Shabba. Shabba gen kòb, ekip ap mache, Shabba plen apatman, l ap fè kòb, Claudia pa vle pèdi sa yo, li mare Shabba mete yon kote, epi kounye a la, l ap regle tout chawony li sou rezo sosyo. A tout nèg li. Paske sans doute, si w wè l kanpe l di w konsa, li te konn benyen Shabba, sa vle di kounye a la, li konn kòman pou l mare l. Paske si moun nan ap mennen w fè maji oubyen l ap fè maji pou ou, kounye a ou panse mare w mete w yon kote, sa twò, li twò piti. Claudia ka mare Shabba l ap fè l ap okipe tout fanmi l. E fò Shabba siveye anpil nan dosye sa pou l pa koz lanmò l. Paske m pa kwè Shabba divòse non. Shabba konnen sa Shabba l pap divòse. Ou wè Shabba se yon blan gason, se yon nèg ki tèlman enb. Ou wè mwen menm pèsonèlman. Shabba konn gen ti pwoblèm avè l pou fawouch m bay sou li. Li gen ti pwoblèm a dayè li te di m sa yon lè. Se yon nèg ki tèlman frèch. M te di ah Mazwa gen tèl blag ou te fè m pa t renmen wi. Men si m rive yon kote la Shabba yon kote, m bay Shabba lamen l ap pran wi. Wi. Malgre w wè m ap bay blag sou li, m ap di l konsa l se yon nèg lèd, e li se yon ti yonyon, sesi sela, li pa gen fizik tout bagay sa yo se blag. Shabba tande yo, men si m rive yon kote m lonje lamen bay Shabba, l ap pran l, se yon nèg ki tèlman enb, e se yon moun ki prèt pou l kolabore a nenpòt moun. Shabba pa janm gen pwoblèm, pa gen ti atis pou Shabba, pa gen gwo atis pou Shabba. Bon gade yon bagay Shabba sot fè la. Malgre tout sa Rutshelle fè, li bòykote Shabba. Shabba gen de kontra l pral jwenn. Rutshelle fè l pèdi yo. Apa Michael Brun fon mizik la, li pran John Legend met ladann, li met Rutshelle ladann, apa Shabba felisite Rutshelle. Epi Shabba map tou pwofite diw sa, Rutshelle pa gen anyen poul wè avèk mizik la. Mizik la rete bagay prive Michael Brun, DJ sa. Li rete byen prive Michael Brun. DJ sa nou gen la a. Se byen prive li ye. Li jis pran John Legend vin sou li, li envite Rutshelle sou li. Paske m wè sou rezo sosyo a, tout moun ap vann mizik la kòmsi se pwodwi Rutshelle ye. Non! E pa vre. Ticket Magazine, gon pakèt lòt lòt antrepriz. M ap gade mesye, yon gwo yon gwo e medya konsa ki se Voice of America. Yo di konsa se Rutshelle Guillaume k ap featuring avèk John Legend. Yo pa menm met foto Michael Brun. Li pa fè sans. Fò n pa fè sa. Fò n pa krache sou èv yon moun. Èv la rete èv Michael Brun. Se li k fè afè l, li envite moun yo sou li. Nou pa ka ap retire misye epi pou n ap mete Rutshelle devan non. Lè Rutshelle fè yon mizik pou kont li, li mete yon moun. Dayè, Rutshelle poko janm fè yon mizik pou l pran yon moun featuring sou li non. Tout mizik Rutshelle featuring se mizik moun yo fè epi yo pran Rutshelle featuring avè l. Sèlman Tolere a ki ta sipoze mizik Rutshelle li featuring avèk Richard, se Richard ki ekri mizik la. Fò n pa fè sa, nou pa ka ap kraze, nou pa gen dwa ap krache sou èv mizikal yon moun pou n ap mete l pou yon lòt moun. Rutshelle pa fè anyen nan mizik la. Menm sa Rutshelle chante a, se ekri yo ekri l pou li. Epi n ap di mizik la e mizik Rutshelle ye. Non. Se yon pwodui de Michael Brun. Li pran John Legend, li pran Rutshelle met sou li. E mizik la pa sot la al la. Mizik la pa hit. Non. Dayè jiska prezan l poko menm gen 200 mil moun. Non. Poko gen, al sou YouTube pou n wè. Poko gen 200 mil moun ki gad mizik la. Sa vle di fò n pa fè sa. Ou wè mwen menm pèsonèlman, si m ta di m ap antre nan mizik, m ap ekri yon mizik, m di Shabba, m ap fè yon mizik la, m ta renmen antre nan HMI la, èske ou ka vin met deba sou li? Shabba ap vini wi. M konn Shabba. Se youn nan nèg ki plis pa ipokrit. Sa l ap di w la, l ap di w li nan figi w. Ou li pa dakò, l ap di w li nan figi w. Li zanmi w, li zanmi w. Li pa zanmi w tou, li pa zanmi w. Li p ap fè ipokrit avè w. Shabba twò bon moun pou se la l tonbe. Mwen menm kè m fè m mal pou Shabba. E ou wè si Shabba pa pran pil prekosyon, Claudia gen pou l koz lanmò l. Nan nayivte w Shabba, Claudia gen pou l koz lanmò w. Paske gen de lè, pa kite santiman mennen w yon seri de kote. Ou wè gen de kote ou rive nan lavi a, fò w pran santiman ou mete l akote pou di bon, kè m, M pral dezobeyi w kè m. Kote w vle mennen m nan l pap bon pou mwen. M pap ka al la. Kote w vle mennen m nan l pap bon pou mwen. M pral yon lòt kote paske l pap bon pou mwen alavni. Se pa tout lè pou nou obeyi avèk santiman nou. Se pa tout lè pou nou obeyi avèk kè nou. Paske li konn vin yon lanmò pou ou. Pi devan l ap pi mal pou ou. Mwen menm defi m pase yo. Se pa renmen m pa renmen yo. Men mwen menm lè m renmen avèk yon moun. Mwen gade 5 an, 10 an aprè k pral vini an kòman l pral ye. Mwen fè sa k rele previzyon. M pa viv lanmou au jour le jour. Mwen viv lanmou à l'avenir. Enben m wè l pa bon mwen, m retire kò m. Relasyon m gen yo mwen kraze yo wi. Depi l pa bon mwen m p ap rete. Bon pandan w ap di sa, gon mizik ki monte nan tèt mwen wi la. Depi w pa gen lanmou jete w. Depi pa gen lanmou jete w. La m konsidere sa se yon erè li ye nan mizik la. Pou nou menm an Ayiti, se pa lanmou, se lajan. Ou wè nan mizik sa, si Rutshelle oubyen Richard gen malè di konsa, depi w pa gen lajan jete w, mizik la t ap fè plis hit. Paske e pa vre. Pa gen yon fanm an Ayiti la k ap chache lanmou nan yon relasyon, e lajan. Enben, pou mwen menm se erè, erè ki gen nan mizik sa. Depi w pa gen lanmou jete w, e pa vre. Depi w pa gen lajan jete w, pa gen lanmou vre. Fanm ayisyèn pa nan lanmou vre. Se lajan. Brèf, enben, e pou mwen menm fini la, paske lide se te kisa l ye, opinyon se te kisa l te ye. Se madan Shabba, e ki lage yon videyo. M pa konn kisa l te gen avèk Shabba. Èske se menm kontansye Blondedy fè Ferdinand, tout bagay se sela ki fè l fè deklarasyon sa. Kote l fè konnen, m pral lage videyo a, lè m fin pale la m pral relage l ankò. Kote l fè konnen. Li te konn fè maji pou Shabba. Li te konn fè maji pou ekip mache. Li menm gen videyo kote l ap benyen Shabba, li ka lage tout sou rezo a. Madam Claudia, je vous en prie. Fè sa pou mwen pa lage videyo sa yo, si w genyen yo vre. Bon, li posib pou genyen l paske se ou ki t ap benyen Shabba. Pou fè maji, pou mete bagay sou Shabba, pou pwoteje l, sesi sela, tout bagay sa yo. Shabba rete mari w jis toutotan l vivan. E se sou swe Shabba w ap viv la kounya la. M pa panse l ap bon pou ou. Pa kite pèsòn moun jwe nan tèt ou. Pa panse ou pral fè detwa, ou pral fè detwa jou w ap fè it epi fini. Shabba ap toujou rete moun li ye a. Ou pral pran, kisa w pral di sou Shabba lè w pral avili l? E ou k ap lèd wi. Antouleka, mèsi tout moun babay, se t on plezi pou m te fè ti pale sa avè w. E se yon dosye m te di m p ap janm pale dosye madan Shabba avèk Shabba, men parantèz sa, mwen te oblije diskite l. Nou menm gason parèy mwen, m ap di nou sa jodi a. Rantre l nan kràn tèt nou. Gen de bagay, gen de sakrifis n ap fè pou nou okipe yon fanm, pou nou okipe yon fwaye, menm se masisi, dwòg, oubyen kèlkeswa sa nou konn fè a pa kite fi a konnen. Demen, kou w gen yon pwoblèm avè l, l ap sèvi a menm bagay sa ou te konn nouri l la.